gason ki gen kò ki pou okipe yo, mete yo bèl, pou yo alèz, pou yo rann tèt yo ere, epi moun la plen lanmou, lanmou, lanmou. E manje lanmou ye, oubyen lajan? Oh, darling, wi. Alo, darling. Mwen anfòm wi, kòkòt e pou ou? Mwen byen. Oh, vrèman ou gentan nan wout? Oh, ebyen m te deja nan lari wi, m ap tou rive jwenn ou. An Keisha la tou? Jan m te anvi wè limena sa. Tèt chaje. Ebyen ban m di w, mwen nan lari deja, m ap rankontre ansanm avè w nan ri Sekolon. Dakò? Dakò ma chérie. Dakò. Alo? Wi? Le balo, silvouplè. Patwon. Ban m di w yon bagay. M gentan tèlman alèz nan kay sa a. Ou vin travay la lè w vle. Patwon, m te di madam nan pa t santi m byen epi m t al wè fanmi m. Ou te di madam nan santi w pa t twò byen, ou t al wè fanmi w. Men patwon, m panse si m te di madam nan sa, se ou m di sa tou. Ebyen, m te bezwen pou n pale wi. Pa gen pwoblèm. Kòm se ou menm ki la madanm mwen, tout jounen. Men patwon, Pa di m pa ka pase nan kay la. Eskize patwon. Ou bezwen m pou m pale, menm si e travay m ap. Ou pa ka di m chita? Non. Si m te bezwen w te chita, m t ap di w chita. Ou pa gen bagay w ap regle? Ebyen ok, fè vit non patwon. Wi, jan m di w lan. Ou ka di m sa k ap pase nan kay la? Kòman sa k ap pase? M fè travay, lè m fin fè travay, madanm ou, m wè e kouche l kouche tout jounen, apre sa anyen ankò. Anyen ankò non. Pa pase anyen ankò? Non. Ou sispèk madanm ou gon lòt moun sou ou? M pa. Sa w di m konsa? Non, nou ka sispèk sa, e menm si te gen moun nan, pa gen moun sou ou. M pa konprann sa w di a, fè m konprann klè. Kòm se ou k la ak madanm ou. M mande w si w sispèk, m pa di w anyen non patwon. Non, m pa sispèk anyen non, m jis poze w yon kesyon, m mande, kòm se ou menm ki la madanm mwen chak jou, kòman w wè l nan kay la? M leve, l kouche, fè twalèt li epi se tou. E ankò? E mwen k fè tout travay. Ebyen ou menm ki te pou fè tout travay la. Ou te bezwen leve w? Ok. M ka ale patwon? Oh, senpleman ok. Kisa pou m te di w patwon? Siveye l pou ou? Èske se sa Darline te di l ap ban mwen al pote pou mwen? Si se li l te pote li t ap fè m byen wi. Paske jan m ap viv nan kay sa m pa santi m alèz. Si se li l pote, m ap fè jan pou m sove sou fout dyòl. Men m p ap di medam yo sa non. Paske si m di yo sa, Darline p ap dakò. Antouka, ban m avanse pou m al tann. Antouka, ban m tann medam yo la. M pa konn kisa yo pral di. M ap ret tann. Medam, kilè nou gentan rive la? Monte non. Mezanmi Keisha, pa m pa janm wè w nan peyi, kote w ye konsa? Ah, pitit, mwen la, ou konnen, men se pa menm sòti. Mesye yo pa vle sòti. Bon, ou menm menm, kilè w ap chanje? Ah, ki bagay chanje sa w di la? Ou pa wè ou menm ki ret la non, mesye marye, mesye marye. Mwen cheri m jèn toujou, pa di non. Ah, mesye marye. Ebyen se marye m marye wi, m pa ka fè mizè avè w. Pandansetan, ban m di w, mari w pa la, pa ti pa w mete l on bout deyò. Ale di l pa ka mete anyen non. Non, m pa di sa non, men w konnen, l pa t konn abitye mete l. Lajan ankò patwon. Pa gen pwoblèm non. Ale wi. Jan w vin kòmanse la, ou ta vle m met yon kòb ba ou? Oh. Men pou Lafrans, li t ap bon pou ou. Oh, Naïsa. Nadine. M ap pale avè w vire. Non, m mande w si w met, oh, eskize m patwon. M pa konprann ou. Si w ap met sou lajan, pa gen pwoblèm non. Li chita la, m ap di w. Li chita la, m ap di w. Men m leve l leve l al pipi, m ap gad kote l al pipi a patwon. Pou m ka di w. L ap bon pou mwen, pou fanmi m yo patwon, paske konnen, ya pa bon. Men tout kòb w ap touche a m ba ou a, li pa ase? Tout kòb. Ann negosye non patwon. M ap Negosye nan kisa? M ap byen fè djòb la pou ou, pa. M pa bezwen met sou kòb la ba ou non pou fè sa. Oh. E se pou lè w sipoze fè sa. Patwon non patwon. M vin travay la paske lavi a di. Ou konnen fanmi m yo pa gen nan men, men patwon si w ap ban m fè de djòb, de djòb la pou de kòb wi patwon. M pa ba w fè de djòb non mwen menm. Non, si se travay w ap travay, ou sipoze fè travay ou kòmsadwa wi. Patwon, si m santi madanm nan leve, si m ap fè manje, ou konnen yon travay pou m kouri lè m fè yon pa, li di patwon, li di anpil. Silvouplè mwen, deplase, wè sa m di w la, fè l. Chak m fin sot travay, ou sipoze di m men sa k pase, men sa k pase, oke? Lajan. Mèt ale. Lajan. Lajan, lajan, e sèl nan lajan ou wè? M pa gen lajan se vre, men fòk m rele sou kò a. M pa ka rete konsa tout jounen non. Ok madanm, kòman futur ye? Ah, ou konnen. Li la pitit. Pase l chita nan kay la, tout lasent jounen. Pa janm chèche yon bagay pou l fè. Ou di l pasyans? Wi, m ap tann pasyans pou li. Paske li te di m konsa tou, gen yon zanmi l k ap fè l jwenn yon travay, m pa konnen, m pa konn ki repons zanmi an ba li. Epi tou m sòti la, l pa konnen. Oh, si w pa di l la? Ah, darling, si m te di l m ap sòti, l pa t ap kite m sòti. Ok, ok, ok. Twòp pawòl anpil. Ban m di w. Ou te di yon pawòl m potko reponn ou. Oh, li gen pou l jwenn yon travay. Si w manke cheri, travay fini sou mari w la. Mari w la pral travay, li pap jwenn travay. Poukisa w di sa? Oh! Ou ret la, on nèg, pasyans, pasyans, pasyans. Limena sa antanke bon zanmi w, toutan, pasyans, pasyans, pasyans. Epi tou ou menm, gade, gad pasyans. Mwen menm cheri, sèl sa m ka di w, mwen menm, m se mwen ki te ou menm, m pa t ap ret a nèg sa toujou. Ou pè, e gwo zouzoun, gwo bagay, gwo machin, m ap vire, pa konn sa kontan. Ok. Dat w ap mache flanbe ak tout nèg yo. Sa w jwenn? Cheri, ann kite sa. Ti 1000 goud, ti 2000 goud la? M jwenn, m jwenn. Kote? Ann kite sa. Sèl ti gwosè w genyen. Oh, oh, ah, monchè, m wè sa. Men mari l, li marye. Mesye a poko jwenn travay. Epi tou, ann serye, pa pou sa n te vin la. Ann pale pou n ka fè sa n ka fè, paske lè ap mache. Mwen, m gen travay pou m fè, epi tou mesye m ap tann mwen nan baz la. Ou nan fimen bòz tou? Kòm mesye yo ap tann ou nan baz. M renmen fout dwèt. M pa gen ide nan tèt mwen pou m tonbe. Cheri, mwen menm tou, m pa kache di w m renmen l. Bon, si misye te gen lajan, m t ap pran l nan men w. Men sèl bagay, misye pa gen lajan, ou pa ka ret la yon fout djòy, fout djòy, ou gen pou wè. Ou pa bon non. A konnen. Ou pa bon non. On zanmi m ou ye, men ou pa bon non cheri. Ou pa bon. Ebyen, ann ale nan medam, ann kote n pral la? Sa n ap fè? M pako fini avè w non, Keisha. E pa w di si l te gen lajan ou t ap pran l nan men l? Bon, e zanmi m ou ye, m pa wont di w sa, m t ap pran l. Yon bèl pil lo mesye m ye. Mete m mete w chita wi. Ou t ap pran l nan men m, m t ap bat ou pou li tou. Ou pa t ap ka bat mwen pou li cheri, m jis renmen nèg la. M t ap pran l kòm nèg la pa gen lajan e ou l sanble, e pa nèg ou. Woy! Nan kisa m pran la jodi a la? Keisha, ou pa ou bliye si e zanmi Dadou ye? E nou tout mèt se zanmi, nou se 3 bon zanmi. N ap jwe ba yo zanmi. Se sa cheri. Ah! Dadou, on ti soti m ka fè w jodi a. Sa w panse? Men ki kote nou prale medam? Nou prale nan yon ba. Se pi ba la wi. Sa w panse epi tou ban m di w, m ap tou lage nèg la nan men w. Non, pa di sa. W ap kenbe nèg ou a pou kò w. E poutèt sa m te envite l sòti a, wi. Non cheri, si e pou sa m pa prale. Mwen menm avè l nou pa prale. Ou prale pou kò w. Dakò, nou mèt ann ale. Ap jere sa, ann ale. Medam, m p ap ka ale. Paske m santi depi talè a, m pa di mari m si m sòti. Ban m di w. M pa vle pou l vini nan kay la pou l pa jwenn mwen. Nou p ap rete, n ap jis rive n bwè de twa byè, aprè sa nou tounen. Ou gentan nan lari. Ou nan lari nèt. Non, Keisha, m pa prale jodi a. N ap planifye pou yon lòt jou. Ou pa zanmi m vre? M zanmi w vrèman, men li pa konnen si m sòti. Si l rive l pa jwenn mwen, se yon pwoblèm li pral ye. Enben ok, pa gen pwoblèm, ann ale, nou pral kondi w. Mete nou la. Alo? M anfòm wi, e ou menm? A pitit, m t ap dòmi. N al kay Andy? Ah ebyen ok. W ap tann mwen devan kay Andy a. M ap vini. Mesye, pandan mwen sòti la kè m pa anpè menm non. Paske lari a vrèman vrèman pa bon. But li te mande m pou l sòti a m pa t dakò. Li mande m sòti a m kite l sòti men son bagay m te sipoze fè non. Kite madanm mwen sòti pou kò l. Kè m vrèman vrèman pa anpè, m pa santi m byen la menm. M eseye rele l m wè si m ap jwenn li, m mande kote l ye. Sa k ap pase konsa? M pa jwenn madanm mwen non. Oh, Fengen, so, kòman w ye? Sa k gen la? Ah, nou anfòm wi, baz. Anfòm? Yeah, ou konnen. Ok. M ka chita wi? Ah, chita non. Ah, ok, ok. Ou alèz man. Monchè Fengen, di mwen nèg la, papa. Ah? Frè m, nèg la ankò poze. Ah, monchè, depi avanyè menm, m t ap panse avè w menm. E m te di fò m te vin wè w menm. M te pase lakay la, m rechanje menm. M te ka vin wè w menm. Kontan sa w santi w se konn. M pa janm wè w depi avanyè menm, ni m pa pale tou. M panse se lè w pa la. Ah, m la monchè, ou konnen m poze monchè. E bon, sa k regle menm? Ah! Monchè ou konnen. Nèg la, nèg ap travay, se sa. E madanm nan, kòman madanm nan ye? Madanm nan anfòm wi, bon. Li fon ti sòti la men, kè m tou ap sote. Paske ou konnen pwoblèm peyi a, lari a pa bon ditou. Ah monchè, atravè peyi sa vre papa, peyi a pa bon menm non. Men kòman nou rezoud tout pwoblèm yo? Chak lè m di Jenny ann sòti ansanm avè m, li pa janm deside sòti ansanm avè m, li toujou okipe. Gade lè li di m ann sòti ansanm avè l, m gentan asèpte. Kòm m te gentan di l al tann mwen nan kay Andy an. Jan m vle konprann mwen. Ou konnen travay m ap travay la, se pou mwen, madanm mwen, pitit la, tout sa. Sa vle di, toujou gen kòb nan kay la, epi toujou alèz, tout sa l bezwen, pou l ka jwenn li, madanm mwen pa janm eseye konprann sa. Monchè Fekens, m te pale avè w pou sou bagay sa deja. Ou konnen tout sa w di yo, yo trè enpòtan vre menn. Men ou konnen baz sa yo pa sifi pou yon fanm menn. Tan an trè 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 enpòtan pou fanm nan, men si fanm nan pa gen, ou pa ba l tan, ou konnen sa ka mennen yon endikap nan relasyon avèk fanm nan. Fò w jere bagay sa menn, paske mwen m pa ta renmen w gen pwoblèm avèk madanm ou. E sa fè m pase la pou m wè kòman bagay yo ye, Fekensen. Mesye, e pa mwen ki pa ta vle. E travay la ki pa ban m tan. M ap travay chak jou, e travay la pa lage ban mwen. Men yo pa janm ba w konje nan travay sa, Fekensen? Non, yo poko ban mwen. Bon, alè fò w fè tout sa w konnen menn pou yo ba w konje menn, pou w pran pou w pran pou w pase yon bon moman avèk madanm ou menn. Paske m santi madanm ou bezwen bagay sa. Mesye, li plenyen nan pye m pi rèd. L ap plenyen nan pye w pi rèd. Bon, m pa wè kisa m ta fè nan ka sa. Monchè Fekenz menm, fanm nan vre nan nati fanm nan sa ye menm. Paske toutotan li fè ou fè yon bagay, li pral mande pou fè yon lòt bagay ankò. Monchè menn, m kontan, m kontan wè w menn, ou konnen, e patnè m ou ye, m pa vle menn pwoblèm nan plis agrave pou ou menn, e sa fè m pase wè w menn konn kòman bagay yo ye menn. Monchè. Men fè tout sa w konnen menn pou jere, pou jere, pou jere madanm nan menn. Kòm se zanmi m li ye, l ap toujou la pou mwen, so m ap eseye gade kòman m ka eseye jere sa. Men travay la vrèman serye, serye, travay la vrèman vrèman pa ban m tan ditou. Kòm m te, avan yè madanm mwen te fè yon diskisyon avè m, diskisyon sou sa, sou sa, m te mande l, èske m mèt kite travay la oubyen Kite travay la ret ansanm avèl oubyen so ret nan travay la epi map chache m epi pou poum tann lè yo banm konje poum chèche aranje sa. Monchè banm di w yon bagay menn e ou ka jere 2 bagay sa yo alafwa pase m pa dakò nan tèt ou pou w ta dakò pèdi madanm ou pou yon travay. E ni tou pou ta pèdi travay la pou madanm ou. Ou ka jere toule 2 bagay sa yo menm. Byen ok zanmi, map chaje, map gad kòman m ka jere sa. Anben baz, m kontan wè w menn e m pase. E on love menn, e n ap pa wè ankò menn. Sa se patnè m ou ye, m pa vle w gen nan pwoblèm non baz. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. M te kontan wè w anpil. Ok sè. An vre love. Yeah, yeah, mèsi. Ouch! Mwen nan ka sa, kisa pou m fè menm? Èske m ka kite travay la so pou m vin jere madanm mwen nan kay la? Kòm misye pa la avè m, m pral chèche aranje sa men bagay ki difisil anpil. Kèt, ti fanm sa prèske chak jou manzè pase nan zòn nan. M ap tann li rive la paske fò m bon sou li kanmenm. Tann fanm nan vini. Tann manzè ap pase la bagay. Bèl. Bonswa. Silvouplè, ou ka akòde m kèlke minit? Pa gen pwoblèm non. Mwen se Maken. Mwen se Keyla. Ok, byen Keyla. Sa fè kèk jou ke. Oh, tankou menm jenn fanm sa pa tande bal yap frape? Oh, m pa tande non. E foto vin fè isi a, oubyen travay ou vin travay? Se vre. Salut. Bonsoir. Pale ak mwen ti bagay silvouplè. Kiyès kap mande w? Jennifer. Madam Landy pa la non. W ap antre? Wi. Antre antre. Mami! Pa twò? Wi. Men li la wi. Bonswa. M ka fè yon ti fèmen pòt la? Wi, silvouplè. Al fè sa w gen. Wi, al fè sa w gen pou fè. Bon, pou byen di w, e kot madanm ou te pase la, bon, m pa jwenn madanm ou. M ka pale avè w? Wi, jan w di a madanm ou di m, èske w ka fè yon ti pale avè m? M ap tande w. Devan lakay la la, m wè w ap pase. Men jodi an, m deside kanpe w pou ke m kapab fè yon ti pale ansanm avè w. Ok, m ap tande w. Ok, byen. Jan m di w la, mwen se Maken. Alò, ou se yon moun ki atire m anpil. Men, atire a, se pa Jodi a, e se pa pandan m ap pale ansanm avè w la. Men se aprezan, piske m wè w ap pase nan zòn nan, m te toujou anvi rele w, men mezanmi m pa t janm pran chans pou sa. Epi jodi a, m panse ke fò mwen pran pwofite pou sa fèt. Wè. E sa jodi a ou wè m mwen menm? Non, dezole. A plizyè repriz, jan m te di l lan ke m toujou wè l. Wi, so, m ta renmen gen yon amitye ansanm avè w, sa w panse? Zanmi? Bon, dizon, m panse plis ke sa menm. Ebyen, ok, m pa gen pwoblèm non. Ok, bon, m pa konn si w pa prese, èske w ap ka kite m nimewo w pou mwen, silvouplè? Pa rele m. Dakò byen. Alò m te kontan Keïla. Ok. Dakò byen mèsi. Dakò. Mesye, gade fanm lan non. Fanm lan anfòm. Fanm sa fò m genyen l kanmenm mesye. Fò m gen fanm sa kanmenm. Mwen se zanmi l, li toujou ap pale ansanm avè m, l ap di m fwaye l gen difikilte tou sa bagay yo pa gen tan pou li nan kay la. M bezwen w mete m alèz ou ban m plis esplikasyon de sa. Kòman esplikasyon? Esplikasyon de kisa? Bagay sa k ap pase antre nou paske l di m depi lè depi lè l fin marye ansanm avè w la ou pa bay l ou pa ba l enpòtans nan kay la ankò sa k pase sa k kòz? Esplikasyon sa se yon bagay pase mwen ak madanm mwen mwen panse mwen avèl nou konnen. Poukisa w oblije ban m dèt sa? M pa ba w dèt. Wi. Tèt chaje. Konsa w ye la? Sa vle di w pa gen sans limen lakay ou ditou non. Kòman sa? Mwen k pou di w kòman sa? Ou pa santi sa? Oh. An, e sa w te gen ou te vin di m la? Nan tout tan, lè Keïla te konn ap pale ak Keïla ki gen rezon. Franchman, m te konn ap pran pou li, m pa t janm panse se ta yon nèg konsa. Landy te marye a non. Kòman sa? Kiyès ki Keïla? Ou vrèman dwòl nan sans sa, madanm ou pa konsa. M pa dwòl cheri. E ou pa konprann fason m wi. Bon m di w yon bagay. E preche w te vin preche m lakay mwen an la oubyen m pa konprann? Ou wè m sanble avè yon sè levanjil kouman? M pa konnen. Men jan w ap preche m nan ou plis yon sè levanjil. Ok, pa nan anpil pale ke madanm mwen pa la silvouplè m pa vle lè l vin la, li vin jwenn ou chita la pou l nan pale anpil avè m vin fache silvouplè. Pote sèvant lan pou pou l sòti avè w lè madanm mwen la. Mèsi la soti pou kont mwen. Mèsi madanm. Kot jenn fanm sa sòti la menm bon maten li nan mòl la. Lè fini m pa konprann madanm nan di. Se mwen rele. M ap tann li vini. An si gon bagay k ap pase nan kay la, li sipoze jwenn yon moun deyò ki pou rakonte sa, ki pou konnen tout. Kèt, li pa voye m pran nimewo Keïla. M poko janm rele l non. Fò m ta rele Keïla paske m dwe kòmanse poze aksyon la wi. Fò m ta rele Keïla. Alo Keïla? Bon bagay kiyès? Make m wi. Ok, kòman w ye? Bon, m anfòm wi. Sèlman, ou menm m pa wè. An, ok, ok. Te m di w non. M ta renmen wè w jodi an wi. M pa konn kòman w ap jere sa. An, se nan lari w ye, w ap pase kote m? Ebyen ok, kòm m ap devan kote nou te kontre dènyèman an, m panse ke n a, wi, wi, wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, m te kontan tande w. Dakò beb. Aah, li pa refize m la, li gentan di m se nan lari li ye. wè m rele l la, li pa refize m la, m di l pou nou wè li pa refize m. M ap manje l kanmenm, m ap manje l kanmenm. E m konnen m bon pou sa. M ap tann li. M ap tann li, m pral prepare m la pou m al tann, pou m al tann li. Nayou? Wi, madam. Kot Fegens? Li pa la non, madam. Li al sou kote l fè? Non, te gen zanmi l ki te vin kote w tou, li te pale ansanm avè l aprè, mwen l ap fè yon pil kòlè la. Kiyès sa? Kiyès ke li rele la? Jennifer. Non, ok, m fatige. Ou fè manje a deja? Wi, m fè l wi. W ap tou al pran l? Wi, ok. Mwen mete mwen non, tanpri. Silvouplè. Mwen mete mwen non. Wi. Oh. Koze. Yes, yes. Oh, kòman w ap gade konsa menm? Oh, wi, sa, sa. Ah, monchè papa, yon chèz menm. Sa k gen la? E sa l ye? Sa ki byen, w ap byen pase. Ki bò sa? Vin la menm, depi talè m pa wè madanm nan menm. Oh, li ka fè yon ti sòti, w pa janm konnen. Ki bò sa frè? Ba nan bagay sòti a menm non papa. Apre sa, e pou bagay yo menm, bagay travay yo menm, sa k kenbe w pa jwenn anyen menm? Bon, jiska no jou la, ou konnen, telefòn mwen toujou ret disponib, m ap tann apèl nèg yo, m wè yo poko rele. Ka gon ti konklizyon k pase, m pa konnen. Bon, ou konnen. Bon, si y ap rele m kanmenm, paske Bondye ap fè m jwenn travay la. E pa gen kouraj non, monchè. Pa bliye ba madanm ou love la tou non, apa. Wa, monchè, pou m di w m vin la m pa jwenn. Toujou pale avè l. Oh, si m pale, m toujou pale avè l wi. Lè m wè l, m toujou pale. Lè l la, m pale avè l, men w konnen, e fanm. Ou pa konn ki moun k ap fè tèt li deyò a. Manzè tèlman jalouz. Non, ou konnen, fanm yo p ap bat pou yo pèdi mari yo konsa non, frè. Bon, ou konnen. Ou konn si misye la, ou konn ba l tout sa l bezwen. Non, fi a toujou bezwen sa. Ou konnen m renmen l, monchè, m pa t ap janm twonpe l. Ou konn gen kèk bagay ou manke fè. Gen kèk bagay ou pa ka ba li, ou konn se ti pwoblèm nan sa pou piti. Kounye a, aswè a bonjou la, wi, lè w fin jwenn tout bagay yo la, epi pou anlè a madanm ou. Non, monchè, tout pwoblèm sa yo ap rezoud depi m jwenn travay la. A, m ta byen sa w di a. Ou konnen yon vizit doktè m te pase ba w la. Ebyen, pa gen pwoblèm non menn, m ap Ebyen, pa gen pwoblèm. Yes, yes. Ebyen, ok menn. Li pa m vini m pa jwenn mouche sa nan kay la. Kote l dwe fè? M kòmanse pa ka konprann misye nan kay la wi. Sa fè plizyè fwa m sòti, m vini m pa jwenn li. E l pa janm di m kote l ale. Talè l pral di m se kote zanmi l lan l te ale, se mwen se li tou. Antouka, m ap aranje m semèn k ap vini an pou m desann andeyò, paske m p ap ka pran nan men misye. Fwa sa m santi m pa kapab ankò. Depi w wè sa, kèk fanm li jwenn k ap okipe l, paske l pa t konn konsa, l pa t konn sòti. Antouka, m p ap di l anyen. Bebe. Cheri. Sa w genyen? Sa fè w fache konsa? Ha? Kote w te ye la? E ou menm kote w te ye? Oh. M te la wi. Ou te la epi m pa t wè w? Oh, bon m fè tout tan la. Antouka, m t al regle yon bagay. Sa w t al regle la? Ou bezwen konnen? Wi. Lè w konn soti w al kot zanmi yo, m konn mande w kisa w konn al fè? Wi, ou konn mande m. Ou konn di m? Wi, m konn di w sa m al fè. M t al kot zanmi m nan. Ki zanmi sa? Ki zanmi? Ebyen, w ap bat mwen? Konbyen zanmi w konnen m genyen? M pa konnen. M pa konn wè yo la. Bon, m pa janm wè yo la. Ebyen, lè yo vin la, wa wè yo. Ah, ok chérie, ann bay sa vag. Di m kisa w t al regle a. M pa di w se kot yon zanmi m te ale, m oblije di w kisa m t al regle? Sa l t ap di w? Li pa t ap di m anyen. M te jis al wè l. Ok, ou leve w al wè l, li pa di w anyen? Sa pa konn rive w al kot zanmi w nan, lè w rive li pa di w anyen? Non. Sa se ou menm avè l. Chérie, ou konnen m pa vle w twonpe m? Twonpe? Kòman twonpe a? Kòman? An chak jou w ap leve w pati, m pa menm konn kote w prale, ou di m w al kot yon zanmi w, m pa menm konn zanmi w lan, epi kounye a w ap di m kòman twonpe a? Chak jou m leve m pati, konbyen fwa m sòti isi a? Mwen menm avè w kiyès ki sòti plis? Oh, men e gason m ye, m ka soti nenpòt lè. Gason w ye, ou ka sòti nenpòt lè, ou ka fè lòt fanm, mwen menm tou m pa ka fè lòt nèg. Ban m di w yon bagay, ou wè baton sa k la baz? Ou wè baton sa? Pou ou l la. Pou mwen l la? Wi. Epi si w wè sa manti wi, ou pa ka leve men sou mwen non. Sa k fè sa? Pou malè w. E kòman pou malè m nan? Di m byen. Depi w wè sa, kòm zanmi w la ap ba w konsèy, li ka prete w kèk ti kòb, w achte sèkèy la met la. Sèkèy kisa? Kòb antèman an k rete. Ban m di w yon bagay. Ou konnen m renmen w pa vre? Si w te renmen m, ou pa t ap achte baton met la pou bat mwen. Men sa w ap fè yo m pa vle. Kisa m ap fè? Ou menm ou pa fè tou? Kisa m fè w? Kisa w fè m? Ou pa t ap janm fè m anyen. Ou lage m nan yon kay, ou pa janm ban m anyen, ou pa janm sesi, ou pa janm sela. Se chita plen manti, chak jou gon zanmi ou pral kote l, k ap chèche travay pou ou, kounye a m fon ti sòti, ou fè m konnen o se twonpe m ap twonpe w, ou menm achte baton met la pou bat mwen. Si w santi w kapab w a bat mwen avè l. Ban m di w yon bagay, si m pa t ap chèche travay, ou panse m t ap leve soti konsa? M nan chèche travay, chèche travay, m pa janm wè, m pa janm wè a kisa w vini la wi menm non. Ebyen cheri, pran pasyans. Pran pasyans. Veye pou l pa twò ta pou ou sèlman. W ap ban m yon ti esplikasyon de twò ta wi. W a konprann fout djòl.